Paske nou pa gen Bondye anndan nou. Wi, n al legliz, se vre. Nou gen Bib, se vre, men nou pa gen Sentespri. Donk, paske Sentespri, li t ap revele nou kisa bagay la ye, san n pa t ap bezwen voye moute. Donk, m espere ke nou konprann. Tout nèg ki genyen lanmou pou ministè, k ap batay, mesye batay. Pa kouri, pa kouri, mesye, pa kouri kite ministè nou. Pa kouri, pa ale, rete la, paske Bondye ap beni w. Paske pa gen kote yon nèg ka ye pou beni plis ke benediksyon ki lye avèk ministè w lè w rete fè l jan w ta dwe fè l. Donk mwen se Miraldo Charles e sa m ap di la, m pa gen pyès moun ki ka demanti l. M pa gen pyès moun ki ka di se mwen menm ki ede w. M pa gen pyès moun ki ka di se mwen ki fè tèl bagay. Se sa k fè Bondye li fè, li beni m de fason ekstraòdinè pou moun pa di se yo. Donk m espere ke nou konprann. M pa gen pyès manm, bon, m pa menm bezwen pale de legliz ke m renmen anpil la, cheri m yo, yo konnen m renmen yo anpil, fidèl mwen yo, se sa k fè m bay mwen menm pou yo. Donk si m t ap byen kontan pou se legliz la k ta fè yon seri de bagay pou mwen, men yo poko ka fè l. E m ap kontan tou lè yo rive nan nivo ke yo ka fè l. Erezman, lè y ap ka fè l la, y ap gentan trè konfòtab, y ap nan yon legliz ki klimatize, yon legliz ki gen asansè, yon legliz ki gen tout bagay ladan li. Donk sa vle di l ap itil mwen. Bondye beni n. M pa pral pyès kote Bondye pa voye m. Si Bondye rele m nan ministè, m ap rete la. Kèlkeswa jan yon nèg ta rayi m, jan w panse w ap pale mal la, sa, je m'en fous. Sa ki enpòtan, se ke yon branch cheve nan tèt mwen p ap deplase e pa gen pèsonn ki endispansab. Menm mwen, m pa endispansab pou ministè sa, paske Bondye di si moun pa vle pale, l ap fè wòch pale. Shalom! Miraldo e fyè, paske la glwa de Dye li anndan m. Donk, m espere ke nou konprann. Dezole si yon moun deranje, men se verite absoli an pou moun ki pa t konnen. Ok, Miraldo pa sèvi avèk legliz pou fè anyen ki mal. M preche levanjil e mwen deklare sa ki bon pou nou ka soti nan sa n ye a, paske menm mwen menm m ta renmen soti nan sa m ye a, paske bagay yo poko bon. Men, pa pale, pa pale. Ou pa bezwen joure, ou pa bezwen babye, ou pa bezwen pale mal. Al chèche pito vokasyon w pou rantre ladan l e m ba w garanti lè sa a w ap beni. Paske sa w panse ki benediksyon an, li poko prèt pou benediksyon. Paske m te ka fè l tou. Men m pa ka fè l paske m gon avè l. Bondye beni w.